I just like the sound of it. E pa kenbe pwent mwen, ni vòlè m ap vòlè. A men kisa w ap fè la? Woy. Kisa w ap fè la? Anm sa monchè, m gen kouran kounya papa. A, m ta pral mete l nan chaj pou ou men tou. Konsa w fè mòt. M gen kouran, m gen kouran. Ebyen frè m pa rete nan menm. M pase la m ta pran nou sèvis la, men ou pa vle. Sou bil ou. Apre sa pa vin rann mwen sèvis sa ankò tande papa. Oh! Gad mesye! Gad kote vwazen t ap kenbe m mesye. M panse l al lwen wi. Èske bon, m ap tann lè l pa la m tounen pi rèd. Epa m pa ditou menn, ou wè m al andeyò menn, m rele w pa rele m menn. Non monchè, ou pral andeyò pou ta di m sa menn. Ou pral andeyò ou pa di m anyen monchè, ou ta di m al avè w menn m ta tou wè fanmi m yo. Tranbleman de tè annik pase an jodi menn, an menm de, an menm de m annik. Mesye, bagay tranbleman de tè sa monchè, mwen m pa mouri, gen Bondye mesye. Tranbleman de tè a pa di kon, tranbleman de tè a te pase, li te kite moun nan yon souf. Kounye a la gwo nèg yo rele Widlesaj ki antre nan blòk sa la vin bay moun pwoblèm. Yo ba l nan vòlè telefòn, avè yo ba l nan vòlè moto. Bon nèg sa, sa pou yo fè avè l hein? Sa pou yo fè avè l? Kounye a ti mizik mwen m ta tande la. Bagay sa m pa ka konprann li menm non menn. Kèt. M pa konn kot misye ap sòti m gen 25 mil nan pòch mwen an m dekwa pou misye pa kwaze m tande pou l pa pran m nan men m pull up. M pa gentan sonje bagay sa yo menm. E pou te di m sa menm, m tap byen al avè w wi menm. Bon, manit, m pa tande manit la ni kou lannwit pase a menm m tande bagay m wè kote m ye a jan l fè ravaj menm m pa bezwen di pou andeyò. Kote m te lakay la wi menm, ou ka pase pran m nan. Non monchè m pat ka, ou pa tande, ou genlè pa pale kreyòl menm m di w m pat kapab, bann sezi m tou ale. Ah, a men pa gen pwoblèm menm. An palan de sa menm, m gen pawòl pou ou wi menm. Ki pawòl li ye? Ah, aprè la menm si m te gon kòd m tap mare w nèg lakay ou menm. Oh oh. M tap mare l wi papa. Si w te gen kòd ou tap mare l, ou pa jwenn yon bagay kèlkonk ou annik mare l men si w te gen kòd. M pa jwenn yon bagay non men lakay la ou konnen lakay fòkè timoun yo menm ap pran bagay jete menm. M pa ka al debouye pil fatra menm. An m di w, an m di w pawòl sa yo. Ou konn Wid menm? Enhen m konn misye. Nèg gwo gwo gwo. Men gwòsè pekto l menm. Ok. Wout. Ou wè menm, pandan m chita avèk gran frè m lan, gon lide k di m pa ret lakay mwen. E lè m al lakay, m wè misye ap sot ak telefòn li, ak telefòn pa m nan men. M pap, m kanpe devan l. M pa ka fè wonn pòt e lè m, men m byen kwè misye bon sou mwen. Si misye bon sou ou monchè, ou konn sa n ap fè? N ap fè on plan. Fò n fè on plan monchè, ou ban m bagay la, ayi papa. Fò n fè on plan pou n pran misye monchè. Bon m vini kounya monchè. Ou nèg pa ka bay nan lakou nou konsa monchè. Anben sa n ap fè menm? Ou wè menm, pita, anmwe, pita m ap tcheke w. Ok. Anben, sa pa gen pwoblèm non. M ap ret nan baz la. Ok. Angelo! Poukisa menm sote la ti jè? Ah. Ah, depi mwen pull up sou mwen granm bak sa, gen bagay monchè. Sa w di mwen la menm? Sa l ye la lè konsa? Lajan? Epa m vle tounen weed, m vle pran sistèm ki anndan l lan m enstale l anndan m. Si w tounen lòt nèg sa papa, m p ap fonksyone avè w ankò non papa. Sa k genyen menm? Depi maten m sou lari a, m pa pran anyen serye non. Pa bliye sa w t ap di m non, m gon bagay m di w tou. Wè, yè apremidi, m gon pakèt medam, bèl medam, byen anfòm, gwo dach ki pull up nan bòks mwen. Se kraze m kraze yo frè. Ah, lè konsa ou ka 5 segond men. Bon, m di w krazòt, 57 segond. 1, 2, 3, 4, 5, 47. Ou wè, 1, 2, 3, 4, 5. Non, monchè. Ou wè tout. E bon, m di w touye, men. E w ap di 45 segond. 30 segond, monchè. Touye tout. M konn tande y ap pale de ou, monchè. Ah, ou byen fonksyone. Ou ta konn tou de twa bon, men. Bon nouvèl la non, papa. Yo, ou wè, men. Pawòl sa a, men, si te gon ti dlo la, m ta pran ban m ti bagay. M fè dlo a, papa. Pou m ba w bwè, men, paske m esplike, m esplike, m esplike. Esplike m, frè m, a, kè m cho, esplike. Ou konn nèg ki pi visye sou katye a, men. W ap pale de kiyès? Wi, men. Eh, pale non, sa l gen, li mouri? Li renmen ak sò la, papa. Kòman sa, men? Jan w tande l la, papa. Mesye, jan m fè ti fi sa konfyans pou li t al nan bagay sa yo avèk vakabon sa mwen ankò a. Anben, men, kounya m ka fè ti konfyans li. Bon, mwen lò bay. Ou pa asepte? Ou pa kwè? Ebyen, kòm fi pa bon, li ka sa, li ka sa. Mezanmi. Anben, papa, ou nouvèl li te Ah, ou vin ou fè kounya la, gade. Yo, sa w gen la menm? Ah, monchè, men, pwoblèm baz. Ki jan de pwoblèm pou ta genyen pou ta nan sitiyasyon sa baz? Se pa grangou m grangou. Pa gen lanmò. Ou pral bwè te, men ou mouri. Ou ta kote mwen mouri? Ou pa fè sa. E te a? M ta fout ou kout pwen. Gen lè sa m pa fout mesi men papa. Monchè, Sony, frè Nik, ti frè Niki a. Monchè, li sot ban m yon gwo nouvèl la papa ki pa pote m twò byen menm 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 menm. Ki jan de nouvèl frè m? An palan de nèg ki pi visye sou katye a papa. Ou wè kiyès? Èske ou wè kiyès? M gon bagay ou pa vle l? Kisa l ye la? M ta fout ou de grenn bal nan bouda w. Ah dòt. M bat pòch nou mesye, sa n ap ban m la? Gade tenten mesye, ki bagay sa? Ah, e pa misye ap vin fouye moun. M pa ka pase nan boks. Ah, m jwenn 5 goud. Sèl 5 goud la. Ah non, non, fòkè mesye. Ou wè sa m te di w la? Ou pa gen anyen menn. Kòman sa? Monchè, e pran nèg sa l pran papa. Ah, ou genlè pa gen anyen ankò menn. Sa pou fè anyen an? Kòman anyen an? Ou pa gen anyen ankò menn, e si w vle. Ah, ede m, ede m, ede m vire papa. Granm maten sa w ale menn. Yo pa ba misye respè. Mwen menm. Ah, bon, sa. Ok, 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 ok. Mwen. Kiyès li ye ou di w wè a? Kiyès li ye? Di m kiyès. Li pa gen wout nan non l. Woodley Sage, nèg ki pi visye sou katye. Sa misye gen menm? Yon nouvèl. Ki nouvèl li ba w? Si Sony, e pa Woodley Sage ki ban m li, sa vle di, li konsène Woodley Sage. Sa vle di, grann sè m nan. Non, pa grann sè m nan, alò, bagay la gentan si tèlman ravaje m, m bliye m ap fè erè. Ti sè m nan, sa vle di yo di m vakabon ki pi visye sou katye a, se avè l li renmen. Lè konsa, piga l rete plip plip non Letènèl wa dè wa. Men kaka, jodi m nan men. Wi men, kounya m pa wè kijan, sa vle di, vye nèg visye sa m pa ka kite yo rantre nan fanmi an, fò m ta kraze sa. Yon sèl bagay m ka fè pou ou. Kòman n ap jere sa? Nou e pa mare yo mare, pa vre? N ap fè w jan de lage san stil de Bertrand men. Ou ban m bon konsèy. Ebyen, n ap tou rive anlè a pou n al jere sa. Bon, pa egare non. Si se te youn nan fanmi li oubyen sè l oubyen kouzin li ki te nan bagay sa a, li pa t ap di e pa soude moun yo soude. Bon, de tout fason, m pral pou misye anba Telewid la, li p ap pa nan raje. Lè konsa, sa m ap fè? M pral pase pou yon baton, yon konba ret yon konba. Kote m te ka jwenn vòlè a la? Sa! Kèt! Misye konn nan forè a papa. Ade! M ta pran misye nan do l. M rive pi wo a la. Ki tèt m ap mache la? Ah, manje a grate pa misye.